Anndan Sena a, nou lanse nou nan yon kwazad pou nou ale o sekou de Ayisyen, Ayisyèn ki an difikilte o Chili jodi a paske yo pa gen pyès pou ta idantifye yo alòske Leta chilyen ba yo yon delè pou yo respekte. Nou menm nan kad nan 3 komisyon sa yo, prezidans 3 komisyon te antann nou pou n te chita avèk 3 ministè ki konsène yo, ministè de la jistis, ministè enteryè e ministè dè zafè etranjè, pou n gade kòman nou kapab bay jenn gason ak jenn fi sa yo sètifika bòn vi e mœurs, kòman nou kapab ba yo kat d'idantifikasyon nasyonal, kòman n kapab ba yo paspò ke yo bezwen pou Leta chilyen kapab kontinye ak pwosesis pou aksepte yo lakay yo a. Ebyen, se nan optik sa maten an nou te rankontre avèk minis jistis lan, minis enteryè la, minis, ki vin avèk direktè santral polis jidisyè la, direktè imigrasyon, direktè ONI, kote nou t ap diskite avèk yo pou nou wè nan ki pwen ke yo ye, sinèji ke nou vle ki deplwaye antre 3 ministè sa yo pou yo pote sekou bay Ayisyen, Ayisyèn nou ki an difikilte, kòman yo ye. E la bòn nouvèl, sè ke nou konnen semèn dènyè la, le ministè dè zafè etranjè te pran angajman, el te di, rapidman, lajan ke timoun yo te konn peye 80 dola pou yo te gen pyès lòt bò a, ki se sètifika bòn vi e mœurs lan, yo te redwi l a 25 dola ameriken. Nou t ap kontinye gade ansanm avèk otorite yo kòman trètman an pral ye. Men la dcpj, ki sou tutèl ministè de la jistis, li pral gen misyon pou l voye yon gwoup polisye o Chili ki pral genyen pou yo trete sur les lieux menm dosye resòtisan nou yo k ap genyen pou yo vin mande sètifika bòn vi e mœurs, sa yo rele kazye jidisyè la. Alòske Loni li menm, ki sou tutèl ministè de lenteryè, li pral genyen pou l livre des sètifika, puiske tout moun yo genyen nan men yo deja yon ka, alò, majorite ladan yo genyen des kat ki ka idantifye yo men ki kapab ekspire. Ministè la pral genyen pou l emèt des sètifika pou montre ke moun sa yo, yo se Ayisyen natif natal. Se pou di w n ap kontinye travay. Jodi a, nou antann nou, n ap fè sinèji a pou nou ale o sekou yo. E nou la, nou dwe salye travay ki deja efektye pa egzekitif lan nan sans ke yo te deja panche sou kesyon an e gen de repons ke yo bay, gen de papye ke yo vini avèk nou pou montre nou kòman y ap avanse. Nou bat bravo pou sa e n ap di Ayisyèn, Ayisyen ki o Chili yo, n ap avanse sou yo, n ap travay pou n gade kòman n kapab pote repons. E menm le Sena, nan kad travay kontwòl nou, ap anvizaje yon toune de kontwòl laba a pou n gade èske tout angajman ki pran isi yo, èske y ap respekte a la lèt. Se te sa objè rankont nou an.